tenis ki rele Satan Shoes, an kreyòl ki ka tradui tenis Satan. Pri Lil Nas te vann chak pè tenis sa yo se 1018 dola e an total sèlman yo te fabrike 666 pè. Men sa ki pi enpresyone tout moun se ke daprè sit kote yo t ap vann tenis sa, yo di chak grenn tenis gen ladan yo 60 santimèt kib de likid wouj avèk yon gout san moun. Lè n ap analize tenis sa, premye sa nou ka wè se ti pik kwa tèt anba avèk yon pentagram tèt anba ladan ki gen figi Bafomè, youn nan espri ke anpil atis toujou ap bay glwa nan videyo mizikal yo. Sou kote tenis sa, nou ka wè l make Lik 10, vèsè 18, ki fè referans a yon pasaj dan Labib ki di, Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. E nan bwat tenis sa, nou ka wè foto yon espri, non espri sa se Bwè, e si nou al tcheke l sou Google, n ap wè li se prezidan lanfè avè demon yo. Si n ap pale de Lil Nas X, misye se yon ti jèn de sèlman 21 an ki pase de dòmi atè devan kabann moun, kounye a li rich e popilè. Nou ka poze tèt nou kesyon, kòman l fè fè sa? Ebyen, ban m ba nou gade yon videyo kote yon gwo atis ki rele Jeffrey t ap esplike kòman yo te vin ofri l pou l rich tou li menm. Satanás vino, sí, Satanás vino a mi presencia en el cuerpo de una persona que por respeto no lo voy a mencionar porque es excesivamente famoso. Yo estuve tocando en la fiesta de una persona muy famosa. Estaba Donald Trump, estaba el padre de Michael Jackson, había muchos famosos ahí. Entonces, cuando termina la fiesta, la persona llega y me dice: "Yo te puedo brindar todo lo que tú quieras, Grammy, no te va a faltar nada, pero a cambio de..." Mi esposa dice: "No, tú no le puedes dar nada. Dios le puede dar." Pero, ¿y qué te pedía a cambio? Ahí voy. Mi alma. Tu alma. Sí. Nan moman y ap itilize Lil Nas pou yo ka mete kominote LGBT a nan hip hop la. Jan nou konnen l avan moun yo pa t janm asepte bagay sa. Men Lil Nas li menm li gen kontra gwo konpayi nan men l tankou Sony Music avèk Universal Music Group. An nou kontinye pale de tenis yo. Tenis sa Lil Nas sòti a, li enspire l nan dènye mizik li a ki titre Montero, Appelle-moi par ton nom. Paske vrè non l se Montero Lamar Hill. Kounye a, an nou fè yon ti analiz sou videyo mizikal Lil Nas la. Videyo sa kòmanse, li montre nou atis la chita anba l'arbre de la vie, men nan ka sa kòm se yon reprezantasyon de sa ki anndan l lan, yo montre w se menm li menm ki Èv avèk koulèv la. Koulèv la vini pou l sedwi l, nan kòmansman li kouri, men alafen koulèv la rive bo avè l. Sa fè l tonbe nan tantasyon de yon bagay li pa t dwe fè. Yon referans de Èv ki te manje fwi entèdi a. Yon lòt sèn nan videyo a, yo fè yon tranzisyon kote yo montre nou l'arbre de la vie a gen plizyè ekriti. Ladan w n ap jwenn plizyè senbòl ke yo itilize nan mouvman satanik lan, tankou l'hexagramme unicursal, lakwa satanik de Michael avèk so 666 la. Aprè sèn sa, yo montre nou Lil Nas pral nan jijman, men sa nou ka remake, menm pati kote yo anchennen l lan, sa se pa premye fwa gwo atis yo ap montre l nan videyo mizikal yo. Sa montre nou ke tout sans atis la pa sou li, se lòt moun k ap dirije yo. Aprè sa, Lil Nas sòti nan syèl la, men li pito desann nan yon baton stripè pou l ale dirèk nan lanfè a. Lè l rive nan lanfè a, li danse pou dyab la jis li arive vyole konfyans li, li kase kou l epi l pran kouwòn lan pou l kouwone tèt li tankou nouvo Lisifè a. Sa fè li ka bay tèt li dwa pou l lanse yon tenis ki menm gen 100 moun ladan. E sa m pa t ko di nou an, lendi 29 la, li lanse tenis la e nan mwens ke yon minit, tout 666 pè a gentan vann. Sa vle di gen moun ki renmen bagay sa yo. E plis, menm konpayi Nike a di Lil Nas pa t gen otorizasyon pou sòti tenis sa, poutèt sa y ap rele l devan jij paske se pèsonalize li pèsonalize Air Max 97 la. Men m garanti nou Nike gen dwa di sa pou l ka retire tèt li paske l resevwa anpil kritik tout kote, men li pa fè anyen vre paske se menm yo menm nan. Mèsi anpil paske w rete nan fen videyo a, pa bliye kòmante di m èske w t ap janm achte yon tenis konsa. Bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l a zanmi w pou l ka rive jwenn plis moun e abòne a chanèl la kounya si w pako fè sa pou pa pèdi pwochen videyo yo. Yon gwo gwo salitasyon pou chak grenn nan nou, tchaw tchaw na wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.